Bondye beni w. Mwen salye w nan non Jezi, kèlkeswa kote ou ye, ou menm ki ap tande nou nan lè sa a, yon gwo salitasyon pou ou. Di Senyè a mèsi paske li pèmèt nou vivan jodi a, se yon gras, se yon favè, si ou ka sou de pye w, si w ap respire nòmal, alòske gen anpil moun ki sou kabann lopital ki pa kapab fè mouvman, se moun k ap vire yo bò, se moun k ap mennen yo fè bezwen yo, men ou menm ou nòmal, alelouya, ou an sante, di Senyè a mèsi. Se pa paske ou pi bon pase lòt yo, men se yon gras Senyè a fè nou, alelouya. Si ou nouvo sou chanèl la, nou di w byenvni e nou salye tout moun ki toujou la ansanm avèk nou, ke Senyè a beni w, ke Senyè a kontinye kouvri w, kache w anba gras li, alelouya. E nou envite w kapab pran Bib ou, kapab li ansanm avèk nou nan Matye chapit 7, se la nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou, vèsè 21 rive nan vèsè 27. Glwa a Jezi. Nou va kominike oubyen nou va fè yon ti pale ansanm avèk ou e sou tit sa ki se yon kretyen angaje. An nou li Matye chapit 24, vèsè 24. Alelouya. Li di, paske lè sa a gen fo Kris ak fo pwofèt k ap parèt, y ap fè anpil mèvèy ak anpil mirak pou twonpe ata moun Bondye chwazi yo, si yo ta kapab. Glwa a Jezi. Alelouya. Nan konklizyon Jezi te fè nan Sèmon sou montay la, li touche sa ki esansyèl nan lavi chak moun, kèlkeswa moun ou te ye a, donk li touche sa k esansyèl nan lavi w. Li pale kòman nou pa dwe kite yo twonpe nou, epi kòman nou pa dwe twonpe tèt nou tou. Li mete chak kretyen devan yon chwa ant obeyisans oubyen dezobeyisans ak ansèyman Mèt la. Youn nan bagay Jezi montre disip yo, lè yon moun pran angajman pou swiv li, sa enplike tout lavi moun nan, sètadi lespri moun nan ak volonte li. Nan Matye chapit 7, vèsè 21 rive nan vèsè 23 a, li montre yon fo atitid, yon lafwa ki eksprime nan bouch sèlman, ki pa enplike tout lavi moun nan. Moun nan, li di li gen lafwa, men li pa fè okenn aksyon ki montre li gen lafwa sa vre. Nan vèsè 24 rive nan vèsè 27 la, lè w ap li, li pase sou yon konesans entèlektyèl ki kache laverite a pou moun ki koute pawòl la epi ki pa fè anyen pou sa. Yo tande pawòl la, men yo pa fè anyen pou pwouve ke sa yo tande a, yo mete li an pratik. Nan ansèyman Jezi yo, li montre ke nou pa kapab rete net, kèlkeswa moun nou ye a, pa gen net. Tout moun, donk, gen yon bagay, gen yon mèt, gen yon moun y ap obeyi. Swa obeyi Bondye, oubyen yo ap obeyi Satan. Men chak moun dwe fè yon chwa. Non sèlman ou dwe koute epi pale, men obeyi epi mete sa ou tande a an pratik. Si ou pa mete l an pratik, e kòmsi ou pa t fè anyen ditou. Si ou pa mete l an pratik, e kòmsi, donk, se lave men siye atè, jan moun yo abitye di l la. Jezi di, poukisa n ap rele m Senyè, Senyè, men nou pa fè sa m kòmande? Poukisa n ap rele Senyè, Senyè, nou pa fè sa m mande? Rezon an oubyen diferans lan, se nan sa n ap di epi sa n ap fè. Se akoz move zèv ke n ap fè chak jou epi nou pa kapab fè volonte Bondye. Move bagay n ap pratike chak jou epi nou pa ka pratike oubyen nou pa ka fè la volonte de Dye. Jezi pa dakò pou nou ap site non li epi n ap komèt inikite nan tout sa n ap fè. Se poutèt rezon sa a nou pral wè. Apot Pòl pral di nan 2 Timote chapit 2 vèsè 9, nenpòt moun k ap envoke, k ap site non Senyè a, li dwe elwanye li de tout inikite, li dwe elwanye li de tout sa ki mal, li dwe elwanye li de tout bagay l ap fè ki pa nan volonte Senyè a. Depi moun nan ap site non Jezi. Avètisman sa a, se pou tout moun ki di se kretyen yo ye. Se pou tout moun ki di yo se disip Senyè a. Se pou tout moun ki di y ap suiv Kris epi k ap fè sa ki mal. Se pou tout moun ki nan anndan aktivite anndan legliz la, men ki refize obsève pawòl li. K ap pale nan bouch, men kè yo di yon lòt bagay. Kè yo pratike yon lòt bagay. Men byeneme, youn nan koz avètisman espirityèl sa a, se yon move konsepsyon sou gras Bondye a ak sali a pou nanm nou. Se yon move atitid. Yo panse yo sove pa lagras, sa se yon kado etènèl epi sa sifi. Yo konnen ke wi, m pa bezwen fè anyen. Non. Se vre nou sove pa lagras, se sa la Efezyen chapit 2 vèsè 8 di. Men, mè byeneme, nou dwe mache nan yon vi ki sen, yon vi ki dwat, yon vi ki fè Bondye plezi. Nou dwe elwanye nou de inikite. Nou pa ka di nou sove epi nou nan tout sa ki mal. Tout sa ki pa fè Bondye plezi. Youn nan bagay, mè byeneme, yo panse yo mache nan tout kalite peche. Yo ka mache nan tout bagay ki mal. Se pou rezon sa nou pral wè apot Pòl di nan 1 Korentyen chapit 11 vèsè 28, apot la ap mande kretyen yo k ap pwoche bò tab Senyè a pou yo egzamine kè yo, pou yo wè si yo nan volonte Bondye, pou yo wè si y ap mache nan sentete, epi si y ap fè tout bagay pou laglwa de Dye. E nou pral wè tou, nan 1 Jan premye vèsè 8 a 9, apot Jan di nou, si nou di nou pa gen peche, nou nan manti. Si nou di nou pa gen peche, nou nan manti. Menm si nou konfese peche nou yo, li fidèl epi li jis pou li padone tout inikite nou yo. Men byeneme, chak kretyen dwe sousye pou yon pirifikasyon kontinyèl nan lavi li, kèlkeswa moun ou ye a. Chak kretyen dwe sousye de sa. Si n ap viv nan fònikasyon, n ap viv nan adiltè, n ap viv nan tout lòt peche, men byeneme, sa pa reflete lavi yon kretyen. Sa pa montre nou se kretyen. Apot Pòl di kretyen Korent yo nan 1 Korentyen chapit 6 vèsè 8, 9 a 10, pa twonpe tèt nou, moun k ap viv nan dezòd, moun k ap sèvi zidòl, moun k ap viv nan adiltè, moun pèvèti, moun k ap sèvi fanm ak fanm, gason ak gason, moun k ap vòlò, moun ki gen lanvi nan kè yo, tafyatè yo, moun k ap pale moun mal, elatriye, yo youn p ap resevwa anyen nan peyi kote Bondye wa a. Donk, men byeneme, finalman, gen kalite moun sa yo k ap viv nan legliz, ki angaje nan tout aktivite, men k ap viv nan peche, yo chache gerizon, yo chache benediksyon natirèl, men yo pa gen okenn sousi pou yo konnen lapawòl Bondye. Yo plis angaje yo epi yo plis kwè nan yon òganizasyon olye yo kwè nan rankont yo ak Bondye. Olye yo konnen la volonte de Dye. Olye yo mache nan pawòl Bondye. Jezi di foul la, si yon moun tande pawòl la, li pa mete l an pratik, si yo pa kwè nan li epi nan pawòl li, yo p ap rantre nan wayòm syèl la. Yo p ap rantre. Epi l di, mwen pral di yo byen klè ke mwen p ap janm konnen yo. Jezi di, li pral di byen klè ke l pa t janm konnen nou. Sa vle di, nou dwe mache nan sentete, nan fidelite. Nou dwe mache, nou dwe pwouve nou se kretyen tout bon. Donk, paske Jezi pral di kareman li pa t konnen nou. Ann fè efò. Ann fè tout sa k depann de nou pou nou kapab mennen yon vi ki dwat, yon vi ki fè Senyè a plezi, yon vi ki fè l kontan. E mwen pa kache di w, mè byeneme, ou p ap regrèt e ou p ap pèdi sa. Mwen ankouraje w, pa dekouraje. Kenbe fèm, kenbe la nan Jezi, paske pa gen moun k ap batay, pa gen moun k ap viv pou Jezi k ap pase wont. Ke Senyè m nan beni w. Ke Senyè m nan gade w e ke Senyè m nan kache w. Rete fèm, paske se lakay Jezi sèlman ki gen lavi, ki gen lapè, ki p ap janm fini. Si w nouvo, nou ankouraje w abòne avèk chanèl la, e si w se yon ansyen yo tou, nou di w kenbe la, pa bliye Jezi pa lwen pou l retounen. N ap batay, n ap avanse paske viktwa se pou tout moun ki kwè nan Jezi. A la pwochèn pou yon lòt videyo konsa.